Jeudi Vèdik, lè jedi se jou sa ke n pran pou n vin pale de yon bagay ki pase nan HMI la, kote ke nou menm nou pa analize l nan fason pa nou. Lè nou analize l, nou pa di se nou, sa n di an se levanjil. M vle nou konprann byen. Lè m vin nan show sa, sa m pale la se pa levanjil li ye, men se sa m panse, se opinyon pa m, ou gen dwa dakò, ou gen dwa pa dakò. Si n pale de yon djaz, nou pale de yon atis, sa pa vle di sa n di an se levanjil la, non. Nou pa legliz, se pa ka sa m di nou oblije aksepte l. Men sa ka rive tou nou aksepte l, menm si n pa aksepte, se pa rezon pou n joure, se pa rezon pou n pale anpil, se opinyon m. Men kanmenm pa bliye se yon jij mwen ye, lè w se yon jij fò w pran karaktè w, lè w se yon jij fòk ou jije bagay la jan w konprann li e selon lalwa. Men lè m di lalwa antre gimè paske nou pa gen lwa vrèman nou kenbe nan cho sa. Alò jodi an kisa m te vle pale, m te vle pale sou yon fè ki pase nan HMI la. M te vle pale de Blondie Ferdinand. Blondie Ferdinand tout moun konnen se yon aktris E nou menm ki t ap grandi Ayiti, e pa bò isit tou, nou te konnen Blondie kòm atis, epi Blondie, swit avèk rankont li avèk J-Beatz nan mizik, Blondie vin chante, Blondie fè mizik, Blondie fè chemen l jiskaprezan. E ou ka toujou di Blondie pa yon grand, grand, grand chantez, men kanmenm, Blondie m kapab di se youn nan fanm ki enfliyanse anpil lòt fanm nan biznis sa, Blondie se youn nan gwo enfliyansez ki genyen anndan biznis sa ki rele HMI la. Blondie vini asosye l avèk ou ankò marye, m pa konnen, relasyon de koup tou sa avèk D-Perfect, donk sa vin otorize HMI la, menm si Blondie pap chante oubyen Blondie di l pap chante ankò oubyen li pa prezan sou stage lan, men kanmenm se madan D-Perfect li ye, nou oblije kanmenm si l fè yon bagay oubyen yon bagay ki pase, fòk nou vin analize l anndan show sa. Blondie gon kapasite ke anpil moun, bon, gen moun ki pap dakò l, gen moun ki pap dakò l, men nou menm nan tribinal konpa, nou pap nye, nou pap nye kapasite sa ke Blondie genyen ki se fè nou fè sa n vle. Blondie pran tout moun sou Facebook tankou yon ti jwèt, li mennen nou jan l vle. Bon, lè m di tout moun, gen moun k ap fache, gen moun ka di m pa ka jeneralize, li fè moun pou l fè l, li fè moun pa fè l. Bon, Blondie se youn nan atis, se youn nan moun, se youn nan enfliyansez ki gen sou Facebook la, li fè moun Facebook fè sa l vle. Blondie fè n chante lè l vle, li fè n danse lè l vle, li fè n pale anpil lè n vle, li fè n poze lè n vle, li fè n fè zen lè n vle. I don't know, m pa konn sa pou m di ankò. Donk, nan afè moun ki gen enfliyans sou moun sou rezo sosyo, m pap di Blondie se number one, men kanmenm se youn nan moun e youn nan yo. Depi kèlke tan, genyen imaj k ap sikile, genyen videyo k ap sikile, e se si nou sonje Blondie debake nan show Guy Wewe, men gwosè vant li, Blondie deklare ke l ansent. Lè Blondie di l ansent lan, gen moun ki di se buzz, gen moun ki di e pa vre. E gen moun tou ki di, ki enterè Blondie te ka genyen pou l ap fè buzz avèk li menm ki ansent? Pa bliye, Blondie se yon jenn fanm, Blondie gen èg toujou, D-Perfect se yon jenn gason, D-Perfect trè fekon, si m ka konprann li konsa, D-Perfect kapab fè gòl la. Donk, m pa wè pou ki rezon, m pa wè pou ki rezon pou moun ta mete an dout si Blondie ansent. Men la ankò, pandan m pa wè pou ki rezon an tou, Blondie tèlman, tèlman fò nan fè n fè makak sou Facebook, menm lè l vin ak yon bagay, bagay la se purman verite, nou gen dout sou li. Se sa k fè, jounen jodi an, gen moun ki di wi Blondie ansent, gen moun ki di non li pa ansent, se yon fo vant li mete. Èske l ansent? Bon, si l ansent, sa rete diskresyon Blondie avèk patnè l ki se D-Perfect. Si rete moun ki pwòch li va pwouve sa. Men nou menm nan sa nou wè, nan sa nou wè, nou wè Blondie avèk yon gwo vant. M al tonbe sou yon videyo la, il semblerait que, ta sanble ke, genlè se yon fo vant. Alò, si se yon bon vant, felisitasyon Blondie. Si se yon fo vant tou, ankò yon fwa felisitasyon Blondie, ou pran tout moun nan bòz la, Blondie nan afè bòz la, nan afè fè moun fè makak sou rezo sosyo, pa gen tankou Blondie. Pa gen tankou l. Alò, kote m vle rive avè nou, dènyèman, pandan wikenn nan, m al tonbe sou yon videyo, yon demwazèl, bon, nou konn Blondie se yon bon biznis woman. E apa de talan daktè Blondie genyen, apa de konn kijan pou l manipile nou pou l fè buzz sou rezo sosyo a, Blondie genyen, men Blondie tou se yon biznis woman. Blondie genyen, li genyen aktivite li, li genyen Blonde Light, e gen gason ki pran Blonde Light la tou. Gen nèg ki di èske Ben nan Blonde Light. Bon mezanmi, moun ki konnen m byen nou konnen se yon grimo, se yon grimo rabi m ye. Se yon grimo rabi m ye, sa vle di m pa nan Blonde Light. Men gen nèg ki di Ben Jerry genyen nan Blonde Light. Non, m pa nan bagay sa yo. Mwen menm lè m fin, lè m ap benyen se yon ti savon m pase nan figi m, savon òdinè. Donk m pa nan tout bagay sa yo. Moun ki wè m, moun ki wè m, moun ki wè m anfas, yo konnen m pa nan douko. Si n ap chache nèg ki douko, nou konnen yo. Ben Jerry pa nèg k ap douko, donk m pa gen Blonde Light. E menm lè m ta achte Blonde Light tou, sa kòb mwen m achte l, kite m an repo m. Donk Blondie gen biznis li tou, li vann anpil pwodui kosmetik pou medam yo, pami lèkèl genyen Blonde Light la ke anpil fanm itilize, gen gason tou ki itilize Blonde Light la. Enben, Blondie ouvè kèlke store, notamman, nou konnen li te ouvè Sendomeng. Bon, Blondie ap eparpiye, Blondie ap jere biznis li. Gon demwazèl, bon, nou konnen Blondie, ke l'on veuille ou non, Blondie se yon star. Kèlkeswa jan w voye l la, kèlkeswa jan w lage l la, Blondie se yon star. Donk, Blondie ap fè grand opening biznis li, gen yon demwazèl, pami tout moun k ap fè foto a Blondie yo, demwazèl la chwazi pou l fè foto a Blondie tou. Donk Blondie Ferdinand, bon, se nòmal, si l ouvè yon biznis, moun vin ba l love, m twouve l plis ke lojik pou Blondie fè foto avèk moun. Enben demwazèl sa podyab, li pa gen kote pou l al manyen, l al manyen vant Blondie. Hey! Blondie fè demwazèl la malonèt. Blondie di demwazèl la m pa konn kote w sot w ap vin manyen vant mwen. Gen moun ki pale yo di se vrèman mal elve, se yon move jès de la part de Blondie. Gen moun tou ki di Blondie te dwe fout l yon kalòt. Eskize m ekspresyon an wi, yo di gen moun ki di Blondie te sipoze ba l yon pata. Donk Blondie pouse l, li di pa vin manyen vant mwen, m pa konn kote w soti, ou pa gen dwa manyen vant mwen. Se foto m ap fè avè w, ou pa t dwe rive la. Bon, demwazèl la di l pa t konnen. Podyab demwazèl la vrèman wont. Demwazèl la kite sa, demwazèl la ale. Enben, e pa de pale anpil moun yo fè sou rezo sosyo akoz de bagay vant sa, demwazèl la kale eseye. Èske demwazèl la se espre l fè l manyen vant Blondy? Nou pa konnen. Èske se pa erè demwazèl la nan eseye kwoke Blondy oubyen manyen Blondy pou fè foto, l al manyen vant lan? Nou pa konnen. Men, sa nou menm ki enterese nou se konpòteman Blondy an, poukisa li fè sa? Daprè mwen menm gen 2 aspè ki antre an liy de kont. Kisa li ye? Ann pati de ipotèz ke Blondy ansent vre. Jiska prezan, li rete a pwouve gen anpil moun ki pa ki pa vle kwè Blondy ansent, yo di se lè timoun nan fèt, e menm lè timoun nan fèt, fèt a lopital la pou yo ta kwè. Donk sa se e moun yo k ap pale, se bagay ki gade yo. Alò gen 2 aspè. Premye aspè a, Blondy ansent vre. Bon, pa gen nèg ki anba live la la, pa gen fanm ki anba live la ki pa konnen ke pèp ayisyen se yon nasyon ki trè sipèstisye. Nou kwè nan tout, nou kwè moun tou ka fè nou. Pa poze m kesyon si m konsa, mwen di w pèp ayisyen se yon pèp ki trè sipèstisye. On fanm ki ansent, li p ap kite nenpòt moun manyen vant li, sa se si. On fanm ki ansent, li ekspoze. E sa k fè mwen menm, m p ap ba nou manti, depi m gon fanm ki ansent, m pa fin anpè paske afè ansent se gwo koze, donk moun nan a risk. Se vre anpil fi renmen ansent pou y ap woule vant, pou y ap fè yon seri de bagay, men ansent lan tou se yon gwo, gwo risk moun nan mete an je, paske l ap pote yon timoun 9 mwa, vi pa l an je, vi timoun nan an je tou. Alò nan sans sa a, piske nou pati pa ipotèz Blondy ansent vre, se pa tout fanm ansent ki kite nenpòt moun manyen vant yo. Pa gen manti nan sa. Paske yo pa konn kè w, yo pa konn kote men w sòti. E sa Blondie di l tou. Li pa konn kote men l sòti, li pa kab vin manyen vant li. Sa se yon premye ipotèz. Pa bliye, premye ipotèz la, Blondie ansent vre. Dezyèm ipotèz, ann di ke Blondie se yon fo vant li gen, li pa ansent vre. Enben, si fi a vin manyen, pa bliye nan fè foto a, bagay lèzòm fè avèk sa Bondye fè pap janm menm jan. Si Blondie se yon fo vant ki nan vant li, depi fanm nan fè foto avè l, yon moun ka pwoche bò kot vant lan, w ap gentan wè se yon fo vant. Donk, de de kote, Blondie pa dakò le fè ke dam nan vini manyen vant li an. Si l ansent tout bon, ou pa janm konnen sa dam nan gen anba men l, l ap pote yon pitit, ou pa konn kot moun nan sòti, li ap pran anpil prekosyon. E dezyèmman tou, si Blondie pa ansent, enben Blondie pa vle kraze bòz la, si se yon bòz li ye vre, Blondie pa vle moun manyen vant lan. Kounye a la, gen moun ki di Blondie pa t dwe fè l malonèt, Blondie pa t dwe bay li. Bon, afè Blondie pa t dwe fè l malonèt oubyen Blondie gen dwa fè l malonèt la, sa se nou menm. Ayisyen fò nan sa anpil. Nou toujou byen pase pou pi bon. Nou toujou pran pòz se sèl nou menm ki konnen. Lè w pa nan yon sitiyasyon, pa janm di sa w t ap fè. Ou pa t nan plas Blondy, pa bliye Blondy ap jere 2 bagay. Premyèman, se swa l ansent vre, dezyèmman se swa se yon bòz. Donk li pa vle moun vin manyen vant li. Se vre, gen moun ki t ap gen plis tanperans, gen moun ki t ap gen plis sajès pou l di madam jantiman. But Blondy di fi a mete w deyò. Ti dam nan wont, se pa de pale anpil. Blondy kanpe sou Facebook, li di li menm li pa care. Sa l fè l la l fèt nèt, moun pa manyen vant li. Dam nan ansent, kit se yon bon ansent, se yon fo ansent, vant li se vant li, li gen dwa di moun pa manyen vant li. Nou menm Ayisyen, nou menm lè nan kote tou fò n konn limit nou. Bon, m rete kwè se yon aksidan. Men si se pa yon aksidan, demwazèl sa a, l ap sèvi w kòm leson, menm si w vin yon kote w vin fè foto a moun, sa w te pèdi nan manyen vant Blondy? Dam nan gen vant li l ap jere, li gen pitit li nan vant li l ap jere, oubyen li gen dwa gen bòz li l ap jere, sa w pèdi nan vant li? Se vre, fason Blondy fè la te parèt un peu grossière de la part d'elle, men kanmenm, ou pa t nan plas li, ou pa konn sa k t ap travèse l. M panse demwazèl sa, li va gen pou devwa, next time w ap fè foto a moun, gon jan pou ye. Alò m pa dakò le fait que Blondy fè mete l deyò a non. Li te gen dwa, li te gen dwa di madam pa manyen vant mwen, men di l soti deyò bagay, se biznis ou genyen, w ap resevwa moun, ou pa ka di yon moun mete l deyò. Donk dè de kote m panse li pa t fè sans. Demwazèl la pa t oblije manyen vant dam nan pou l ap fè foto a. E Blondy tou, fò w fè prèv de plis de tanperans. Moun nan vin nan aktivite lakay ou, ou gen dwa di l pa manyen vant ou nenpòt jan w vle, men di moun nan sòti an, li te un peu grossière. So, m panse, Blondy, menm lè l di l pa regrèt sa l fè a, l pa care, men kanmenm, m panse au fond de li menm, petèt li kab regrèt ke li te fè dam nan sa paske li te vrèman lèd. Men sa m ap di, sa m ap di pou m fini, kit Blondy fè bòz, sa se nan li menm, kit Blondy se bon timoun, felisitasyon, ki l ansent vre. Antouka, gen anpil moun sou Facebook la k ap tann kilè pou Blondy akouche paske gen anpil moun ki pa kwè ke Blondy ansent, yo di se bòz. Antouka, n ap mete She was lying, her whole career is based on buzz and lies. Antouka, Rodnald Monor, w ap frape. Antouka, m pa konnen, m ap swiv mwen menm. Kit Blondy ansent, li pa ansent, se 5 kò a degouden. Ann swiv toujou. Na pi devan na konnen èske Blondy te ansent vre oubyen li pa t ansent. Donk se te ti vèdik sa a m te gen pou m te bay jodi a nan tribinal la. Pa bliye jodi a se jedi.